Adriano, apa avan feyton an kòmanse ou pa di moun yo sa pou yo fè si yo ta renmen ankouraje bèl travay ke nap fè an? Pou nou ede fanmi an grandi pi plis, map mande nou pou nou toujou like videyo nou yo e abòne ak chanèl la si w poko fè sa. E konsa wap ede fanmi an grandi pi plis e lè sa tou nap plis ankouraje pou nou pote nouvèl epizòd pou ou pi rapid toujou. Merci mon chéri. Adriano stop stop tanpri eseye kalme w tanpri kalme w Adriano. Tanpri, si ou bezwen m rete vivan toujou, aksepte sove avè m. Mwen pwomèt ou m ap ofri w yon vi ki konfòtab, yon vi san bri, san kont jan ke ou swete l lan Esmeralda. Ou mèt kwè m sa m di w lan. Tanpri Esmeralda, asepte sove avè m. Vi pa w ap pi konfòtab san mwen Adriano. Nou pa gen lechwa ke bay vag nan sitiyasyon sa. Tanpri, aksepte tande m. Non Esmeralda, non, sa se pawòl pa w, sa se poko vèsyon pa mwen an oke. Je t'aime Esmeralda, je t'aime très fort. Mwen kwè ke ou renmen m vre Adriano, men eseye panse a tout sa ki ka rive si toutfwa nou ta chwazi pwolonje relasyon sa. Il vaut mieux ke nou mete yon pwen depi kounya. Non, siteplè Esmeralda, pour une fois, bay lanmou nou yon chans pou li grandi. Au revoir Adriano. Siteplè Adriano, laisse tomber. Non bebe, mwen pap abandone si fasilman. Swa ke ou asepte m jodi a, oubyen mwen tiye tèt mwen sou kont ou. Arrête avec ces propos malsains. M santi m un peu saoulé, ban m chita. Ou vle m al chèche konprime pou ou? Non, t'inquiète, ça passera. Alors, mwen gen yon meyè ide. Et maintenant, tu te sens comment? Ale, di mwen bebe. Un peu mieux. Au lieu de mieux, kijan w ta renmen mwen fè w santi w bebe? Je ne sais pas. Ou menm kijan ou te vle pou m santi m bbe? Mwen ta renmen ou santi w nan yon fason ke ou potko janm santi w oparavan. Dis-moi que tu m'aimes, Esmeralda. Allez, s'il te plaît, dis-le. Tu sais bien que je t'aime, Adriano. Ebyen, si vrèman ou renmen m, aksepte pou ou pase tout rès vi w avè m, bebe. Chantal ak manman w deja trete m de pute. Kijan ou pral fè vi w ak yon moun konsa, hein Adriano? Ey tifi, gade m nan zye pou m di w sa m pral di w lan e tou foure l nan tèt ou. Pwochèn fwa lè yo di w sa ankò, fè yo konnen ke ou se bitch mwen e okenn lòt bitch p ap ka fè m kite yon bitch tankou w. Tu crois Adriano? Wi mon amour, paske ou se sèl grenn bitch ki arive fè m pèdi tèt mwen. E w ap still rete bitch mwen jiskaske m kite tè sa ok. Ou tande byen sa m di w lan tifi lèd. Wi mesye. Kote ou prale la bebe? Mwen pral rense kò m nan douch lan bebe. Oh non, ou annik fin vyole m epi ou vle vire do ale san ke w pa di m ke w renmen m? Je t'aime ma belle, se senpleman kò m ke mwen prale rense. Non, nou prale ansanm paske se nou de ki sal. Mwen on ti jan fatige, mwen te kite l nan lakou an, wa gare machin nan pou mwen dakò? Wi patwon, pa gen pwoblèm. Apa m pa wè Adriano ak Esmeralda? Ban m al gad si m pa wè l nan chanm li an. Adriano? Adriano? Adriano wi? Men machin Adriano an la, kote li ye? Ban m al mande Esmeralda pou li. Esmeralda? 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 M pa konprann sa k ap pase a menm. M pa wè Adriano, m pa wè Esmeralda. Bon, m vrèman fatige, ban m al repoze m. Siteplè bebe fòk ou ale wi, fòk ou ale. Si pè Loutche ta ouvè pòt la sa m ap di? E si pandan m ap soti a m kwaze avè l bebe, sa m pral di kounya? Ou pa bezwen enkyete w, l ap panse se dòmi ke w ap dòmi li p ap janm ouvè pòt la. Epi, se ap yon meyè okazyon pou nou dòmi ansanm bebe, sa w panse? Humm, petèt ke nou ka rekòmanse ankò tou? Waww dòmi twonpe m, m pa gentan al fè kafe pou pè Loutche, sa m pral di l la Bondye. Epi kote Adriano gentan ale la? Bebe, mwen konnen ke se ou ki te sipoze fè l, men mwen chwazi fè l pou ou paske mwen wè w t ap dòmi. Mwen prepare kafe a pou Pè Loutche, epi mwen prepare yon ti dejene espesyalman pou ou. Mwen pa twò fò, men se si ke w ap manje li kanmenm. Merci. De rien, amour. Sa w genyen ou enkyè konsa bebe? Adriano, mwen ta renmen nou bliye tout sa k te pase yè swa yo, paske ou konn rezon an deja. Poukisa ou gentan vle chanje avè m bebe, olye ke ou kite lanmou nou fleri? J'ai peur Adriano. T'as peur de quoi bébé? Peur de me perdre? Peur de qui? Laisse tomber bébé. Je t'aime Esmeralda. Je t'aime aussi Adriano. Bebe m ap vini, mwen gen anpe papye m ap pote bay bo papa pou li ka siyen. Annatandan mwen pral benyen cheri pou m ka gentan fè travay nan kay la. Dakò mon ange. Waww gade mwen kite sevèt la nan chanm mwen an. Se sur ke pè Loutche ap gentan al travay, kòm se Adriano sèlman ki la m ka travèse ak kilòt. Dezole, dezole, mwen pa t atann ke ou te la. Waw, men ou gen yon bèl. Gen yon bèl kisa? Te kwè m te di w ret tann mwen nan machin nan Rodrigo. Ann soti pou madanm mwen ka pase al met rad sou li oke. Yow Adriano, manzè gen yon bèl kò wi menn, pwent tete l du e pwentu. Manzè trè sexy wi man, ou gen rezon bro. Franchman menn ou gen rezon bro, manzè rèd dò. Mwen pa chwazi pale de entimite fanm mwen ok. Banm al pran papye yo pou ou, wa bay manmanm yo. Bonjour mon amour. Pa menm yon bizou? Sa ou genyen cheri, poukisa ou fè bak lan ou pa bo m nan? Ah bon? Ou chanje pafen kounya? Anfèt, euh, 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 wi bebe. Ah bon? Kounya se pafen fanm ou mete sou ou Robert? Se pa fòt mwen cheri, se lè m fin achte pafen an, se pandan m rive lakay mwen m wè se te yon pafen fanm li te ye. E koka sa ki bò kou w lan? Laisse-moi t'expliquer bébé, anfèt se pa. Ou pa bezwen jistifye w, mwen granmoun mwen konprann. Et c'était comment? T'as aimé? Tande m bebe, kite m eksplike w. Mwen jis mande w kòman sa te ye, kòman li te fè l? Slow, vite, brut, elle est chaude au lit, n'est-ce pas? Bebe kite sijè sa please, se kòb la mwen te pase pote ba ou pou ka peye kay lan. Se yon fason pou achte silans mwen ou kwa? Ou vle m di w yon bagay, Robert? Se pa paske ou ap fè dè sotiz ke m pa chwazi fè mwen menm pou ou panse se paske mwen twò damou w oubyen paske mwen jis gen respè pou ou ki fè m pa chwazi rann ou kou pou kou. Detwonpe w oke, se paske mwen gen respè pou tèt mwen pito. Sa ki fè w panse ke mwen p ap ka kite w lan, ou mèt retire l nan panse w depi kounya, epi ou mèt kenbe kòb ou an. Orevwa Robert, e m espere omwen ke ou te met prezèvatif, e pwochèn fwa ke w ap vin ban m yon lòt manti ankò, tou mache ak tès VIH ou. Ou fini? Kòm se nan sa ou pi fò. Sèlman atansyon pou se pa mwen ki jwe avè w pi devan. Mwen espere omwen ke ou kòmanse fè sa ke mwen te mande w la, Rodrigo. Jis ban m yon ti tan, manman. Ale wè yon vye malerèz pye sal ki dwe pran tèt li konsa wi. Oh non manman, nenpòt nèg t ap tonbe anba cham fanm sa. Paske li vrèman bèl e bote li natirèl. Ah bon? Kidonk, ou rekonèt li?